ou k 3 milyon an, ou konn vwayaje deja frè mwen. Yeah, nou fè ti vwayaj. Etazini? Non! Ebyen, pou ale nan lòt peyi yo, ou gen paspò? Non, nou gen yon bout foto. Kibò w sòti nan Ayiti a? Akayè wi. Ok. Pa twouve kesyon yo dwòl non chawony, 9 plis 6 3 milyon. 118 monchè! Oh! Ou fò atis, ou fò! Depi a 2 zan. Ou konn moute bekàn? Non non. E moto? Non non. Ok, ok. Nan tout bagay sa yo, kisa w ta renmen al aprann kondi? Oh, m pral di w, avyon wi chawony. Avyon? Wi frè. Ok. M ta renmen kondi l, wè sa m di w, pou m gen yon pakèt ti ledi anba a. Ah, avyon! Ou ta renmen kondi? Yeah nego, ou poze m kesyon sa twòp wi motherfucker tchou badman. Poze m yon lòt man, wè sa m di w? Ok, ou pa ta renmen al Etazini? Yeah! Ok, ou konn ou vrèman sanble ak krèk koko, di m ki bò w renmen nan Etazini an frè? New York City! New York City! Ki pi gwo rapè w renmen la? Waw, m renmen 50 Cent, motherfucker sa e jwè pa m li ye, depi w wè m tande l m varye, ou wè sa m di w lan, gen kèk bagay m pap fin. Waw, ou renmen 50 Cent? Yeah! Ki pi bèl mizik misye ou renmen? Zam mwen bò bounda m. Tout moun konnen m gen, tout moun konnen m gen zam nigga, tout moun konnen. Waw waw, ou vrèman chawony, felisitasyon, ou fò. Depi a 2 zan. Mèsi. Zizi koko, zizi koko, zizi komedi. Zizi koko, zizi koko, zizi komedi.